Efezyen chapit premye, vèsè 7. Li di, gremesi Kris ki mouri pou nou an, nou delivre, nou resevwa padon pou peche nou yo, Bondye fè nou wè jan li renmen nou an anpil. Wè, sa vle di ke nou pa t la pou nou te gen lavi. Nou pa t la pou nou te gen sa yo rele lavi etènèl la menm. Atravè de peche nou yo, atravè de fot nou yo, paske se lòm nou ye a, nou gen nati peche a nan nou menm. Nou pa t la pou nou te viv ankò, men atravè de Jezi Kris ki dakò pou l mouri pou ou menm pou gen lavi. Li pran plas pa w la. Li dakò pou l pran plas pa w la, ki se yon pechadò. Li dakò pou l pran plas pa w la, ki se yon malfektè. Li dakò pou l pran plas pa w la, pou l ba w lavi. Nou pa anyen san Bondye. Nou pa anyen san Bondye. Nou pa anyen san Bondye. Yon grenn pitit li genyen pran l vrèman. Peche w yo, pa w yo. Li dakò pou l vini. Lè Bondye gade li wè kijan moun yo ap fè sakrifis ansanm avèk bèt, li wè peche sa a pa sifi kòmsi pou l ta lave vre, se kouvri yo kouvri l. Waw!